Wi, kwè w te di konsa ou pral di m yon bagay. Wi, m pral di w yon bagay. Sa w gen w kouri dèyè m? M pa kouri dèyè w. Ou konnen mesye a w ap tann nan? Wi. Ou pa t wè l deja? Oh, m pa ka wè gade ankò. Bèl ti gason, wi, sa w ye. Li pa mal menm non, men li gon pwoblèm ap mande moun prèv. Kòman, e pa ou ba l prèv? M pa renmen foto sa. Devan li parèt twòp. M ale. M ale vit, m ap vini. Enhen. Gade kouri w. Dat sa a, moun nan bezwen kanpe chita la epi tou l ap vini. Li pa m pa mande moun prèv non. M pare pou li. Ban m ki prèv sa m pral ba li. M pa menm renmen avè l menm non. Bon, m pa konnen tou. Sa e Naomi wi. Gad chita malerèz la. Woy dat sa. Bon m mande kote l ye. M atann li. Alo. Kote w ye bon men ok ou di m ou bò anbasad la men m chita m pa janm wè w. Enben ok fè rapid m ap tann ou. Enben dakò. M ap vini. Ti vwa l dous tou wi. Baby, oh, mwen ke m vin tou dezole. Ke tout bagay pase pou mwen. Kòman sa? Mwen la. Fè 6 mwa m gen depi m ap pale avè w, ou pa janm reponn mwen. Finalman, wè, whatever sa ou mande m nan, sa w vle a, m ap vin avè w. Ban m di w yon bagay. Bon, gen moun k ap koze avèk moun ki gen dezan, ki gen twazan. Yo still toujou ap koze avèk moun nan paske yo konnen yo gen yon bagay y ap fè. Men ou menm ou gen ti 6 mwa ou cho konsa. Baby, èske w di, èske w ka di m kisa, kisa k anpeche w ki fè w pa ka renmen ansanm avè m? M pa gen anyen k anpeche m ki fè m pa ka renmen avè w non. Sa k pase? Pwoblèm mwayen ekonomik lan. Sa w vle di pa la? M pa gen mwayen kòmsi, ou konnen m pa vrèman gon moun k ap ban mwen. M pa renmen avèk yon moun pou jwèt, paske imajine w byen, m renmen ansanm avè w, m pa gen yon sandal, m pa gen yon rad pou m mete sou mwen, m pa ka renmen ak yon moun konsa. Enben baby, li pa pwoblèm, m ap mennaj ou, m ap papa w tou, m ap tout bagay. Enben, ki pwoblèm ou konnen? Ou konnen zanmi m yo m genyen yo, yo konsa, yo dwòl. Yo nan sans sa. Men èske jodi a w ap ban m chans mwen? M ap fè sa, m ap panse toujou. Men lè w di panse toujou, e konsa w toujou ap di m bagay la, men lè ou chak ou di m ap panse toujou, de twa semèn pral pase ankò la menm penpenp la, e m pa renmen w fasil non. Ebyen ok. Ou jodi a w deside pou w ban m kè w, pa vre? Vrèman? Wi. Sa k pase menm? M la. Sa w gen la? Anyen. Pa gen anyen. E ou pa kòmanse fè ti bo pou mwen? M poko sou bo la. Sa k pase? Oh oh, sa ka rive m di m fò m bo pou sa. Oh oh. Ah chérie. Ou vrèman cute wi pou mwen. Mèsi. Waw. Lè m ap gade zye w, m santi m vrèman kontan. Wi, pa te konn si te pou mwen. Ah baby, sa pa pwoblèm, jis ou bèl, fò m ka felisite w paske w bèl. Yeah. Mèsi. Èske se sèl ou menm ki bèl konsa nan fanmi an? Oh! Kounye a w ap pase m nan betiz? Kèt waw, bouch la menm. Wè, m konn ap dòmi a bouch ou sèlman m ap panse. Ebyen pou bouch mwen, m a menm si djòl mwen pete yon lè oubyen l chire. Fò w ka konprann sa m di w lan. So, kòmsi m renmen w tout antyè men so, gen de bagay nan ou vrèman ki vrèman, ki vrèman enpòtan pou mwen. Bouch la sèlman pou lè w ap souse l. Bouch ou, e. Bouch mwen pou lè w ap souse l. Bouch ou, m renmen ti tete w yo, jan w kanpe a. Ou fè m timid. Waw, m renmen gade yon bèl ti devan. Waw, sa ekstraòdinè. Ou fè m timid. Ah chérie. M te sipoze wè w gentan ap bo m, makònen ansanm avè m lè w ap bo m la, tèlman m pa ka tann ankò. Waw. Ou fè m mare. M pa ka tann ankò, kèt fò m ta pran ti flè pou ou chérie. Waw, fò m pran ti flè. Tann mwen chérie. Li ki fè m timid wi, bouch li dous konsa, gad jan l ap pale avè m. Gad mache l. Li tankou moun ki te nan spò. Ki nan spò epi li kare. Li gen yon bèl pèkto. Lè m kouche sou li. Waw, l fè ti flè. Gade li. M renmen li. Men e vant la k ap kraze. Vant la gwo. L ap vini. Yon timoun. Baby, kote Chanel ye, ou pa vini? Waw. Yon bote tankou w. Ou pa vini? Merite bèl flè, cheri. Kote flè a? Santi chak lè w manyen m, m santi m pa nan po m. M kòmanse santi lanmou m ap travèse nan ou, bebe. Kot flè a? Fèmen je w, cheri. Fèmen je w non, fèmen je w. Dakò. Oh, waw! Mèsi. Kou mwen poko janm vle konn bèl ti bijou, bijou an. Pou prèv la, m santi m kontan. Waw! Chita non baby, chita cheri. Chita. Lè w ap gade, lè w ap gade lanati, w ap gade flè sa yo, ou wè ou se yon fanm ekstraòdinè. M di w nou renmen deja. Non men cheri, fò gen prèv baby, fò gen prèv. Fò m oblije di w. Fò gen prèv. Fò m oblije di w. Kòm yo konn di bagay la, laspik. Yon bèl ti bizou mouye a, e sa k pral fè m santi m kontan, pral santi, ki pral fè m santi m gen fanm nan. Ok, ou vle m ba w prèv la? Wi, se prèv la m vle cheri. Ok. Enben vire bouch mwen. M timid. Baby, fè bizou pou mwen cheri. Ah bon, fè bizou pou mwen. Baby, fè bizou ak mwen non cheri. M timid. Ti bouch la, ti bouch la non. Ah baby, poukisa w fè, bon m fèmen je m pou w ka bo m cheri. Hey! Lè w ka rete. Mèsi pou flè a. Ale. Baby, w ale ou pa bo m nan vre cheri. Non, non. Zanmi m nan fache. M pa renmen w pou sa. Kèt, m rive nan dènye limit sa mesye. Dènye vigil pou m bo fanm nan. M pèdi bagay sa, kèt. Men lòt fanm sa k avè l la menm, sa poko konn moun menm. Shit.